Hello hello mwen diw byenveni nan kanal youtube mwen an jodi an nou pral fè mayi blan gen anpil moun ki pa manje mayi blan ni mayi kole a pwa ou ka wè chodyè an la mwen mete lwil ladan epi map mete yon pye siv fri ladan answit map ajoute sèl pou mwen fri yo ansanm di moman ke siv lan pran koulè epi ou pral ajoute dlo. Ok e men dlo ke map ajoute sa se yon gode but m pral ajoute yon lòt gode ankò ap fè 2 gode dlo paske m pap fè anpil mayi se jis pou um, lunch epi mwen kouvri li map kite dlo a bouyi osito dlo a bouyi Nou pral lave mayi an pou nou ka mete mayi an ladan ni pou mayi an kwit. Mwen di w mèsi paske w ap gade videyo sa. Kounya nou ap goute dlo a avan menm nou mete mayi an pou n gade èske dlo a gen sèl oubyen si l gen fò sèl. Nou konnen gen anpil Ayisyen ki pa renmen mayi e ki pa negosye ni mayi kole a pwa oubyen mayi blan a sòs pwa, yo pa manje bagay konsa. Mwen menm presizeman, lè m te ann Ayiti, se pa t yon manje m te konn manje, m pa t renmen mayi ditou. But kounya, m ka manje mayi maten, m ka manje li pou lunch, m ka manje mayi nenpòt lè. Kounya dlo a t ap bouyi la, ou sot wè sa, kounya mwen ajoute mayi an. Kounya nap kite mayi an bouyi pou li kwit men de tanzantan nap bwase l avèk yon kiyè bwa pou li pa fè boul. Ok. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la fè sa epi lè w fin gade videyo sa gen yon pakèt lòt bèl videyo ki nan kanal la. Epi si ou bezwen gade lòt pi bèl videyo ki gen pou vini Pa ezite abòne. Bon sa li menm se poud lay. Tankou gen moun lè yap fè mayi blan ki deja fri dedan lay avèk yo fri yon pye siv. Bon mwen menm piske mwen te gen poud lay mwen just ajoute poud lay ladan. Epi mwen te kouvri li, mwen kite li kwit epi de tanzantan pou wap pase kiyè a ladan ni pou li pa fè boul. Kounye a nou pral mete bè. Mayi sa li menm se mayi gwo tèt lan. Gen mayi ki fen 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 fen. Epi ke yo ka fè yon bagay yo rele polenta. Polenta ameriken fè li nan restoran se toujou yon mayi moulen li ye pou mwen. Men sa yo fè yo sèlman ajoute lèt avèk fwomaj ladan. Anpil fwomaj. Epi yo rele li polenta, yo manje l avèk lenb. Se youn nan manje ki vrèman fancy. Ok, pandan nou pa bezwen l lan, yo vann li nan restoran, yo fè l yon lòt jan, yo ba l yon lòt koulè, epi yo ba l yon lòt non. Sa ou tande a moun fou pou li, yo manje l avèk lenb ki se vyann mouton, ki se yon pla ki vrèman famous nan peyi Despay. Kounya la, ou sot wè pwason mwen la, pwason m gentan ap bouyi, li gentan kwit. Kounya nou pral aranje nou pou nou prepare yon bèl pla. Ki trè prezantab, pa sèlman just mete manje a nan asyèt, fè ti bwodè a manje an, byen ke se manje ou pral manje la aprè sa pou just fini, men ou konprann, manje se yon art, ok, e sa ki pase nan ide w lan, jan ou vle fè l lan, fè l konsa, se menm jan ou t ap fè yon art sou yon papye, epi sa k pase nan lide w lan, se sa ke ou fè, epi li vin tounen yon bèl èv. Kounya sa se mushroom ke mwen te kwit. Ok, mwen renmen mushroom anpil. Epi mwen te mete, mwen te fri mushroom nan nan yon lwil doliv. Epi mwen mete sèl avèk pwav ladan li. Epi mwen mete li sou fèy leti an. Kounya ou pa vle pwason an depase asyèt lan, se sak fè mwen koupe nan ke a, m pran yon sizo mwen koupe nan ke an pou prezantasyon an ka parèt bèl paske ou pa vle pou pwason an depase plat la pou ke a ap tonbe deyò. Li pa fezab, li pa bèl. Sa se de petit tomat. That's like cherry tomatoes. Epi mwen koupe yo, gen jaune, gen wouj. Ok? Mwen mete l ladan pou m ka dekore plat lan, pou m ka fè li pli bèl. Epi tomat bon pou ou, leti bon pou ou, zaboka bon pou ou, mayi an bon pou ou tou, ok? Kounye a la, nou pral fè yon ti chèlbè avèk zaboka a. Ok, nou pral eseye fè yon flè. Defwa mwen fè flè, defwa mwen fè li French. M pa konnen kòman yo vrèman di sa. Defwa mwen fè li French, defwa mwen fè li tankou yon flè. Men, Si w pè kouto, pa eseye fè sa oubyen sèvi avèk yon kouto ki pi piti epi fè atansyon avèk dwèt ou. Epi si w vle fè li konsa, epi asire w ke ou pa koupe zaboka twò gwo, epi w ap glise l desann pou ka fè yon liy, tankou yon koub. Apre sa, w ap vire l rantre nan bò ke ou pi alèz lan, epi w ap pran tou lè de bò, l ap vin kontre nan mitan, l ap vin fè yon wondèl tankou se yon bèl ti flè pou mete sou mayi moulen an. Ok? Tankou w wè sa la, li pa perfect. Ok, li pa sòti reyèlman jan m te vle l sòti an, men kanmenm se pa grav. Men kòman French lan ye, li menm li tankou yon flè, men li pi baga, but sa se sa mwen sot koupe la a, sa w wè m t ap moutre w lan, men kòman li menm li vin sòti. Mwen te kontan avè w pou videyo sa, yon ti videyo tou kout. Ou ka manje mayi an la, maten an la, si se nan maten w ap gade videyo sa, mwen espere ke w ap amize w byen. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou tout, pa bliye abòne. Bye!